Lè m ap kondwi machin mwen an Ayiti, gon seri de riyèl ki pa asfalte. E mwen pran le swen pou m ralanti, menm si m prese, lè m ap pase ladan yo. Poukisa? Paske mwen gen respè pou pasan yo, moun sa yo ki apye, e lè pousyè a leve, l al nan figi yo, mwen menm, m mete m nan plas yo. M pa t ap kontan ditou pou yon moun ta pase avèk machin ou nan yon moman kote ke lòt moun ap mache, epi w benyen yo avèk pousyè. M pa t ap renmen yon moun fè m ni, m p ap fè yon lòt moun ni. Paske m pa konn ki lè machin mwen te ka an pàn, oubyen pou yon rezon ou pou yon lòt, m t ap atè a tou, e pousyè sa t ap vin nan figi m. E tou, m p ap janm pèmèt mwen pou m ta bay pousyè a epi pou m ap di, se lameri k pa fè wout, se TPTC k pa fè wout, donk m pa responsab, m ap woule, m pase, yon moun pran nan pousyè, sa pa gade m. Non. M fèt pou m gen respè pou moun nan. M ka pa ka pran machin mwen pou m mete l anndan l, pou m ba l woulib nan moman an, men m fèt pou m gen respè pou li paske l ap pase la. E m fèt pou m sonje tou ke mwen menm, yon lè, m te ka ap pase tou. Oke? M pa fèt nan koton. Gen anpil moun ki ka pa konprann sa paske yo menm, depi yo leve, yo pa janm mache a pye, se toujou nan veyikil yo sikile. Donk, gon seri de bagay ki pa fè reyalite pou yo, ki pa fè sans pou yo. Men, se yon prensip li ye, e sa rele anpati. Aprann mete w nan plas moun. M pa vin fè pèsonalite. M konnen otomatikman m fè pòs sa, tout moun ap konprann poukisa m fè l. Mwen soti nan Plato Santral. E kote m soti a, nan moman an, li pa afekte nan tranbleman de tè, li pa afekte pa dlo lapli, etsetera. Men èske sa fè ke m pral fèmen men m, m pral fèmen zye m pou m pa ede moun nan Sid, kèlkeswa kote a an Ayiti? E si jamè tou m ta deside pa ede, m pa gen pèsonn non pou vin di m anyen, paske sa m pral bay la se afè m li ye, si m vle bay li, m bay li, si m pa vle bay li, m pa bay li. Men si m pa bay li, m fèt pou m gen respè pou moun yo ki nan nesesite, ki bezwen l lan. M pa gen pou m kraze kou yo, se sa pwovèb la aprann nou. Lè yon moun nan nesesite, l mande w 5 kòb oubyen 10 kòb, si w ap ba li l, si w ap charite l, fè l. E pa le moman pou w ap fè l ni lamoral, ni ap fè l leson. O, se sa w fè k mete w nan sitiyasyon w ye a, se sa w fè w ap peye, se sesi, se sela. Non. Ou vle fè w fè, ou pa vle fè w pa fè. Men pa imilye yon moun. Paske sonje sa, ou wè lavi a, kèlkeswa digri ou genyen, kèlkeswa nivo w rive wo, pa janm bliye w ka atè. Pa janm bliye sa. Pa konprann paske w pa isit sou teren an, gon seri de bagay ki p ap janm ka rive w. Se pa vre. Tout moun ka pran do yo atè yon jou. Mwen menm, lè m t ap vin ret Pòtoprens, m t ap sot nan mòn. E m toujou di sa, m se yon fanm pwovens. M sot nan mòn, m soti lwen. Men paran m te gen mwayen. Oke? Pa t gen wout ki fè n pa t ka fè yon seri de bagay. Men se pa machin yo pa t genyen. E lè m t ap vin ret Pòtoprens, kay te deja achte. Non sèlman mwen menm mwen te vin ret lakay manman m ak papa m, men nou menm nou te toujou ouvè pòt. A yon moman te gen 17 moun nan yon kay. Poukisa? Paske te plen ti fanmi, te plen ti pwoteje. Yo pa ka peye lekòl. Lè yo voye yo Pòtoprens, y ap pase mizè yon kote. Yo konn manman m se bon kè, yo vin lage l. Manman m pa bezwen konnen l pran yo an septanm, l ap remèt yo an jen, lè vakans. Oke? M ta ka fè awogan. Non, yo pa t leve m konsa. Manman m te toujou di, sa w ap jwenn jodi a, paske nou menm nou travay, nou ka ba ou l, gon lòt ki pa jwenn li, fò w lonje men pou l ka jwenn li, paske w pa konn demen. E sa pa t anpeche m pase mizè non nan lavi m. Sa pa t anpeche apre tranbleman de tè 12 janvye, m t al anba tant. M toujou di l, m pa janm kache l. M t al anba tant pou de rezon ke m pa bezwen vin ap ekspoze, paske e pa pitye m vin chèche nan men moun. Men se pou m di w, m te rele Myria Charles, e lè m te anba tant lan, m t ap fè emisyon Star Max toujou. Oke, an 2010, te gen emisyon an toujou. M t ap ede lòt moun pandan se tan m te anba tant. E lè m di w anba tant lan, se pa nan yon mezon prive kote kòmsi pa t gen ankenn nesesite, non. Se te yon afè de leve pi bonè pou w ka gentan itilize ti kote pou fè twalèt ou a, paske sinon, se mwen ki ta pral netwaye twalèt la. Men lè m t ap netwaye l, m pa t wont ke m ap fè l, men m te konn di tèt mwen, e plonbye a, e sèvant lan, se moun yo ye tou. E se sa k te ede m. M pa vin jwe sou santiman w, men m vin di w, kite awogan. Kite awogan. Sonje ou menm lè w t ap sòti nan twou koukou a, se yon moun ki te lonje men ba ou. E lè moun sa a, se nan Pòtoprens lan l te ye, lè ou menm ou sot nan twou koukou nan mòn, moun Pòtoprens sa a se yon Bondye l te ye pou ou. Se yon dyaspora l te ye pou ou. Pa vin sal kò w kounye a pou w ap di yon seri de bagay. Atansyon a sa w ap di. Paske se yon moun ki te lonje men ba ou. Gen moun ki konn istwa w. Gen moun ki konn pase w. Ou menm, ou bezwen sonje istwa w. Ou menm, ou bezwen sonje pase w. Pou w pa pale nenpòt jan a moun. Awogans pa bay. L'arrogance précède la ruine. Ou konn Bib la. Ou konn Bib la. Fè atansyon. Sonje, gon moun ki te lonje men ba ou. Fè kounye a, ou ka kote w ye a. Ou pa vle lonje men an retou, pa kraze sa k ap lonje men an. Pa imilye yo. Se dwa w pou pa vle bay. Afò se pou ou. Gen moun ki chwazi bay dans la discrétion. Gen moun ki chwazi tou pou yo bay, pou fè moun wè. Pa gen mal nan sa. Ou wè nan moman an, nou pa care ke w ap bay, ke w ap fè wè. Nou bezwen ke sa k ap bay la, li rive nan sid la kote moun yo sinistre. Se sa nou bezwen. Nou pa vin blame moun ni jije w pou jan w ap fè l, pou jan w ap bay li. Ou mèt kale kò w, ou mèt ekspoze, ou mèt mete pri tout sa w achte. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Lesansyèl, se ke gen moun ki nan nesesite nan moman an. Se ke nesesite yo jwenn yon repons. Paske gen ijans. Ok? Men pa kraze kwi pòv. Pa imilye moun. Lè yon moun pran yon so bò kote w, ou pa gen pou di l, se mèt kay la ki pa t mete antiderapan, se lakomin ki te fè atè a mal. Non, non, non. Se men pou lonje, ede l. Si w pa p ede l, rele alèd pou li. Men pa le moman pou w ap vin imilye l. Pa bliye, pa gen okenn wotè ou rive nan lavi a ke lavi a pa ka rale w desann, met do w atè. Poze w. Ok? Poze w. Nan moman an, se ini pou aji an. Pa pou w blaze, pa pou w imilye. Sonje. Ok? Sonje w gen istwa tou. Sonje w gen pase tou. Sonje men sa a ki te lonje ba ou yon lè pou w te ka rive kote w ye a. Pa kraze yon lòt nan moman an.